Ou bèl wi, baby. Ou bèl wi, Charly. Kòm pitit mwen poko benyen, gade jan l bèl. Ou ka di l poko bwose dan l, non? Li poko bwose dan? Non. Li poko menm bwose dan l. Ou bèl wi. Et la, sa k bò kou Jeline la, sa ya? Ki bò? Ou ba bò kou l, gade. Pou mwen. Gade, l pa vle mwen. Oh, a bon bouton. Bouton? Mwen sanble yon koka. Wi, menm ya sa m te bo yè swa, wi. Ret la, Jeline. Sa ye menm? Koka, kote w te ye yè swa? Ou genlè t al Florida, Jeline? Pa tiye m non. Ou genlè kite ti pitit Manouchka vin ba w koka la, Jeline? Avè w m ap pale, epa w pran pòz ou pa konprann. Koka. Jeline, sa k bò kou w la? Non. Paske m kenbe l m pa ka montre moun yo. Ban m jere sa. Mezanmi, men Jeline a yon koka bò kou l. Bon m montre nou. Men. M pa ka wè l byen. Bon, ban m switch li. Pit la yon koka bò kou li. Non, li pa vle. Ou tande? Li konn sa l fè. Nan lòt bò a. Ou wè sa, l pa vle non. Come on, fò n montre moun yo. Ti gason Manouchka, ou genlè te vin vizite pitit mwen la. Come on, vire, ban m wè kou a. Men ni mezanmi. Ah, Jeline, kite m montre moun yo bagay la non. Bagay, ou wè men, nou wè? Men nou yon koka bò kou pitit la. Jeline. Ala traka mezanmi. Jeline, ki ti gason Manouchka rele? Oze? Oze, yeah. Manouchka, m pa konn sa k pase. M ap gen pwoblèm avèk ti gason nan, wi. M wè granm maten an pitit mwen gentan gen koka bò kou l. Jeline. Jeline. E vakabon pou ta vakabon. Ou te kontre avèk ti pitit Manouchka? Hein? Manmi ap fè manje. Men grenn, men grenn. Men grenn. Ann al wè papa. Nou pral wè papa. Ann al wè papa pa tout grenn. Ann al, ann al wè papa. Nou pral deyò, nou pral wè papa. Nou pral wè papa pa tout grenn. Jaden! M panse l te je l te klè. Nou pral wè papa ak tout grenn. N ap lage yo nan YouTube jan yo ye a, yo pral travay tou sal. Yo pral travay tou sal. Nou pral lage yo nan YouTube. Sa k ap fèt? Ann al wè grenn a papa. Men grenn, men grenn. Men grenn, men grenn. Men grenn, men papa. Ou pa wè papa a tout grenn. Si papa. Papa gen baboukèt. Tout moun a baboukèt. Ou wè yo? Ou wè yo? Grenn, papa. Si. Men grann, men granpa. Mwen ap mache sou karouch, pa vre? Mwen ap mache sou karouch. Mwen ap goumen pou desann, wap mache. Ou wè l gon koka bò kou l, sanble l kontre a ti pitit ti gason Manouchka yè swa. Tande. Li la yon koka bò kou l wi. Gade figi l, wè gentan. Ou wè men la, ou wè koka. Ou wè koka. Oh God, wi. Look at mwen touche, touche. Ti gason Manouchka, wi, k al bay pitit mwen koka granm maten sa. Ou konnen l gen la? Li manke wòb a. Ou wè l bay vòlè a manman? Li gen pwoblèm avè w, li manke wè w. Tèlman pa renmen vin wè pitit la. Granpa? Wè. Papa! Wè. Granpa. Ou konnen ou pa konn ki jan m ye, nou sèl k ap vire tounen nan tout peyi a. Mwen rekòde nou la pou YouTube. Konnen, e grann cheri. Wi, grann. Men papa, mezanmi, nou wè yon jèn. Daddy, granpa. Jèn ti papa m gen la. Granpa, granpa. Kot manmi? Manmi ap fè manje. Manmi ap fè manje. Hein? Jeline. Mache sou karo Jeline. Li moute tout eskalye yo, monte desann pou kò l. Li fon pa sou karo la, pap, pap. Li monte yo pou kò l, papa l desann pou kò l. Wi, jan w wè l la. Konbyen sa m di w? Oh, ou konn lè l monte a? Li vini li smart pa. Li smart. Li pap tonbe. Ou wè lè l sou kawouch lan, si l sispèk, l ap difisil depi e zòrye l genyen l lage tout atè. Pou l ka desann sou yo. Ou wè jan l ap met zòrye atè man. Pou l ka desann nan zòrye, sou zòrye a. Lè li lage yo atè. Papa pral travay. Papa ap di l pa bezwen w ankò. Ou wè jan papa ap refize w. Grann ap vini. Se bye bye. M pral fè lajan pou ou. Se bye bye Jeline. Bye. Si, si, si. Yo pou yo rele w fos madam. Tande. Wi. Madam nan. Pa ti renmen non, pa de renmen m pa renmen ti pitit la non. Djedje. An? Enben doktè l wi manman, isit ou pa annik di w bezwen siwo non. W ap met apwentmen pou nèg la, pou di doktè l li pa manje pou yo fè yon bagay pou li. Ou pa ka annik ba pitit la siwo. Djedje, jis kot Djedje ye a? Nou yo sanble. Wi m konnen oh oh. E pa mwen w ap di. E pa mwen manmi ap di. Si manmi, si grann. Wi, si. Se babay grann. Se babay grann. L anvi di babay wi. Se babay grann. Babay tata. Babay papa. Ou te wè grann? Manman. Si grann. Wè grann, grann prale, wè yo prale. Papa. Wè, yo ale. Wè, yo prale, si yo di babay. Yo di babay. Wè la gade machin nan. Gade yo ale, yo al kite w. Yo al kite w. Pou wè Sara. Pou wè Sara. Moun yo ale Jeline la ap chèche toujou. Li gade machin Nescafé yo rive. Yo ale. Papa pale. Misye menm nan li pa vle manje. Pou yo ba l siwo. Ni mwen men dok nan doktè pou nou mennen. Wè Jaden. What's wrong with you? You okay? Sa w santi? Yeah, ou pa santi w anfòm but sa w genyen? Tanzantan w santi w anvi vomi? Nan doktè, men m pral rele doktè w met randevou pou ou. Depi l anvi vomi, anba kè l plen. Depi w tande l anvi vomi, anba kè l plen. Ou pral maltrete Jaden? Ou pral maltrete l? Ou pral maltrete li? Kote ou prale? Kote ou prale? Kote ou prale? Ou get Jaden ki malad? Wi, wi, pa Jaden. Ki kote l ap antre a? Men, men. Kote ou prale? Kibò ou prale? Jaden, I mean di Jaden, Jelin. No, put the keys back. Se jiska prezan m poko wè bous mwen non mezanmi. Manman m di l pa vle manje. Of course, bon manman m di m di l pa vle manje. Oh, w ap pale manman n Ayiti. Ou pa gen nimewo l? Ou pa gen nimewo l? Bon, si m rele nèg la pou m di l ou malad men nèg la pa gen pitit li k malad pou l pa konnen. E Mika, sa Mika di w? Jelin, sa w fè la? Al dèyè Jaden anlè a pou t mennen ban mwen. No, no, take it off your mouth. No, no. Pou l pa met kle a nan bouch li, pacifier a pou nou ba li. Kot pacifier sa a? Vin mete l nan bouch li pou mwen silvouplè. E ba boukèt pou nou ba li, e ba sa l ap manje kle a. Ou pa ta di e founa. Ou menm lè w vini an la, ou pa di e founa. Tèlman founa pi kout, li pi gwo. Se konsa pou manman fè de pitit pou yo sanble. Mwen menm m pa gen pitit manman m sanble. Non m pa gen pitit manman mwen sanble. M gen pitit mwen ki sanble avè m. M pa gen pitit. M pa gen pitit mwen. Ay, y ap pale pye. Y pa gen moun ki ap pi anndan soulye sa moun wè. Men ou menm founa depi yo wè w tou kout menm jan avè l ou sanble avè l. Bon mwen sa sa k touye m nan fanmi w depi w wè youn pale fò w di se lòt la. Lè matant ou ap pale fò w di se founa, fò w di se manman w. Bagay serye, ou menm k abitye avè yo, ou p ap konnen. Menm jan mwen menm, depi ou wè m ap pale nan telefòn, fò di e papa m, wi. Ou konn sa? Toutan, oh, toutan m ap fè manman madanm papa m nan sa. Lè l rele kay papa m nan, m pran telefòn nan. M ap pale avè l, l ap di love you. L ap pale avè m. Li pa konn si se mwen. Wi, m ap di w kote pou w wè vwa m sanble a papa m. Nan voicemail. Tankou si m kite yon voicemail, li kite yon voicemail, e menm bagay la w ap tande. Poutan konsa la n ap pale la ou gen dwa pa wè sa. Ay, gon moun ki rele la. Depi yo rele bagay la koupe pou kò l wi. Ki bagay sa?